Bonjou, bonjou, jodi a Chedeline Cuisine antre lakay ou. Maten nou pral moutre ou kòman nou fè legim. Nou pral fè yon legim maten an, n ap fè, n ap montre ou tout sa nou use pou legim nan. Tout moun fè legim yo kenpòt jan yo vle. But mwen, men kòman m fè pa m nan. Mwen gen yon vyann kabrit chèch, mwen mete li nan dlo sitwon avèk sitwon deja. Men li, mwen p ap met sèl ladan paske vyann nan, lè yo t ap mete l chèch, yo met anpil sèl ladan paske m pa vle li sale. Mwen genyen berejèn, militon, papay, mwen genyen kreson. Oh, men pi bon bagay la, fèy sa. Lyenn panye. Ou menm, mwen pa t use epina, mwen gen anpil lyenn panye lakay mwen, m ap use lyenn panye. Mwen genyen kale, mwen toujou met yon ti kale. Mwen gen yon papay e chou pou mwen mete. Kòm mwen moutre w tout bagay, mwen pral kale yo pou m ka moutre ou kòman mwen prepare yon legim. Mwen di mèsi a tout moun ki abòne a chanèl la. Avèk ou menm, se videyo sa ki pral fè ou abòne. Mwen di ou mèsi. Pa bliye pataje videyo a avèk yon lòt moun. Si ou ta renmen plis manje, just fè m konnen. Ekri anba link lan, w ap fè m konnen. Mwen te gentan di ou mwen pral kale papay la, berejèn, militon an. Men vyann mwen ki gentan clean, mwen mete epis ladan, mwen gentan mete yon kokoye ladan. Men sa m ap use yo, mwen ap use Goya garlic powder, mwen ap use the Pollo Maggi and pepper and two Maggi cube. Men sa m ap use yo. Mwen pral mete Maggi a. M ap use only one Maggi. Mete yon ti poud lay. Manje anpil lay. Mete yon ti pèpè. M pa mete anpil non. Ok. Mwen mete yon piman ki gen jiwòf. Ki gen jiwòf ladan. Kounye a mwen pral mete papay la. Tout moun fè legim. Gen moun ki swe vyann nan avan. Mwen menm se yon ti vyann kabrit chèch mwen genyen. Mwen pa swe li. Met papay la. Yes, mes amours, men kòman mwen fè legim nan, men kòman legim nan parèt. Kòman lè m fin fikse yo, kounye a m ap mete yon ti dlo ladan pou m mete l bouyi. Mwen pa mete kawòt la, paske m pa vle kawòt la twò kraze. Lè legim nan prèske fin kwit, m ap ajoute kawòt la ladan. Ok? Kite l bouyi pou nou ka wè. Hello guys, legim mwen gentan fin kwit. Sa se vyann nan, sa se legim nan, mwen gentan pile li. Kounye a mwen pral ajoute yon ti lwil nan chodyè a. Mwen met yon ti lwil nan chodyè a. Pou vyann nan ka swe. M ap add yon ti pat tomat. M ap kite pat tomat la fri ladan pou yon ti moman. M ap montre w kòman l soti. Kite pat tomat la fri ladan. Men kòman pat tomat la, m pral ajoute yon ti pèpè. Konnen m te met magi bouyi ladan, m ap ajoute yon ti goya. Gade kòman vyann mwen an, e kòman mwen swe li, e kòman l soti. Kounye a la, nou pral ajoute legim nan ladan. M ap melanje de legim nan. Ou wè fò ta di li pa gen pat tomat. Mwen mete anpil pat tomat ladan, but mwen gen anpil fèy ladan. M pa twò renmen, m pa manje anpil pat tomat tou. Kounye a m ap ajoute kawòt la, m pa t vle pou l twò kraze, pou l te gentan twò bouyi. Kounye a m ap mix li. M pa renmen anpil lwil nan legim. Men li, kite li yon ti talè. Ban mwen 5 minit, m ap montre w kòman l soti. Men kòman legim mwen an soti. Byen bèl, byen gou, legim vyann kabrit chèch avèk lenn panye. Pa bliye abòne avèk chanèl la, kòmante.